Gang y ap tire, yo itilize Uzi, e pa Uzi, yo pa sèvi, yo di yo pa sèvi a Uzi. Gwo zam fann fwa, li sèvi a youn tou. E ke moun sa yo k ap di sa yo, èske yo konnen moun ki pase anba men komisè Muscadin an, se kab byen yon moun ki ta pral touye yo demen maten oubyen aprè demen oubyen mwa pwochen? Yon sitiyasyon, a sitiyasyon eksepsyonèl, ou bezwen yon solisyon eksepsyonèl. Oke? Donk, se yon sitiyasyon eksepsyonèl. Sa komisè Muscadin ap fè a, a bon dwa. Ou pa ta di avi pou l ta vin bay kout men nan eleksyon Pòtoprens la? Li te dwe vin depi avan yè. Li te dwe vin depi avan yè, nou ta bezwen sa. Paske konn sa ki pase? Nou pa gade bann malere yo ki nan geto yo, moun ki nan tout zòn Petyonvil yo, sa k ap pase. Se yon bagay grav. Moun yo, se kòmsi m ta di w se mete y ap mete yo deyò nan peyi a. Peyi a pa pou yo. Donk mwen menm, m pa gen okenn pwoblèm avèk Muscadin mwen. Si Muscadin vle l mèt vin dòmi lakay mwen. M pa gen okenn pwoblèm avèk sa Muscadin ap fè a. Okontrè nou bezwen plizyè Muscadin. Nou ka ban m non 3 douzèn Muscadin silvouplè? M ta poste yo. Resaman ou te fè, ou te di Muscadin, ou te wè Muscadin kòm prezidan peyi a, ou panse ke toutfwa Muscadin ta yon evantyèl kandida pou la prezidans, ou panse ke li kapab kontinye fè menm sa l ap fè la yo? Sa se yon lòt, dòn nan chanje koulye a. Dòn nan chanje. E m pa panse l ap ret sou menm pat la, men l ap pran dè dispozisyon pou l netralize tout moun ki soti pou fè dezòd anndan peyi a. Ou p ap fè dezòd, byenveni. W ap fè dezòd, ebyen, w ap jwenn bagay ki pou ou. Ou pa wè kouman yo fè an Honduras. Bukele annik boukle tout vakabon, sa k mouri mouri. Sa w al prezante nan, nou wè, nou ap gade nan televizyon yo. Gon kantite egal ki mouri wi. Sa k gentan kouche ouvè men yo ba yo pran, men moun k ap kouri bagay bon yo wè sa non. Ou konprann? Mèsi mèt Jòj. Epi, m renmen di yon ti pawòl. You fight fire with fire. Ou gen zam nan men w w ap tire, ebyen nou menm nou gen zam tou pou nou tire. M fini. Bon, lòt jou mesye, 11 jiyè a si m pa t gen zam tou, ou t ap jwenn mwen? Nèg yo vin ak zam, epi mwen menm m rale pa m tou, kouman? E m ap toujou rale pa m. Mwen menm. Men gen moun ki wè ke yon seri de aksyon Muscadin ap komèt ki pa antre nan atribisyon l kòm komisè di gouvèneman. Yo plis wè l kòm yon komisè de polis. Bon, komisè de polis, komisè gouvènman, tout se polis. Komisè gouvènman se yon polis li ye tou wi. Gad nan kòd enstriksyon kriminèl la, se manti m ap ba w. Bon. Kijan w wè Muscadin, Mèt Jòj, tout fwa l pa ta komisè ankò? Kijan w wè Muscadin tout fwa l pa ta komisè ankò? Ah, Muscadin lakay li, li kwaze pye l, l ap manje mayi boukannen. Ou pa konn jan moun nan sid yo renmen Muscadin? Se pa Miragwàn sèlman non, se tout blòk sid la wi. Al eseye manyen Muscadin pou wè sa k ap rive. Annik al eseye wè. Moun yo ap poze sou ou tankou m ta di w yon desen myèl. Ou konn wè desen myèl? Enben konsa y ap poze sou ou. Muscadin se l'homme qu'il faut monchè à la place qu'il faut. Alò si l te ka deplase, fè yon ti monte desann, li t ap pi bon. Mèsi mèt. E m pa kwè gen anpil moun non k ap kritike Muscadin. Sa a ou k met mo anpil la. Men moun k ap moun gade, koute, se swa l nwa oubyen l blan.